Hello, bonswa mes amours. Kòman nou ye, nou anfòm? M espere ke nou anfòm avèk Jezi, m espere ke tout bagay byen pou nou. Sa fè lontan ke nou pa wè m sou chanèl la, sa fè lontan ke nou pa tande m. Mwen te la, mwen te poze, gen de bagay ki t ap aranje. Mwen espere kounye a n ap wè m sou chanèl la souvan, pi souvan, poste ti videyo pou nou, ti konsèy pou nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pa bliye pataje pou nou, voye zanmi w, fanmi w al abòne avèk chanèl la ki se Alexandra François. Pa bliye follow nou sou Instagram. Zanmi m, mwen di w bonswa, bonjou yon lòt fwa ankò. Mèsi avèk ansyen abòne m yo, mèsi avèk nouvo abòne m yo e mèsi avèk ou menm ki pral abòne avèk chanèl sa. Jodi a nou pote yon ti videyo pou ou kòm abitid, videyo nou pa janm twò long e yo pa janm twò kout. Ok? Nou pote yon ti videyo pou ou, nou vin pale w de 3 konsèy, ok? 3 bagay pou pa bay kontwole vi w. Ok? 3 bagay sa yo ou pa sipoze bay yo kontwole vi w. Lè w bay yo kontwole vi w, yo detounen w. Ok? Yo detounen w. Yo detounen w, yo voye w dans le passé. An menm tan, yo voye w de kote kòmsi de bagay ki pa bon pou ou. Pa bliye zanmi m, gen de bagay nan vi w ki ou pa sipoze, se vre yo enpòtan, ou pa sipoze ba li okipe yon plas nan vi w, ok? Premyeman, n ap pran kòlè. Kòlè a li menm, se yon bagay ou pa sipoze bay okipe yon plas nan vi w, ki detwi vi w tou. Pandan, lè w an kòlè, gen de bagay ki moute, gen de bagay, de manyè, de bagay, ok, li fè lakay ou, li fè lakay ou. Swa li fè mal avèk pwòp tèt pa w, ok, swa li fè w mal avèk pwòp tèt pa w, swa li fè mal avèk zanmi w, fanmi, antouraj ou. Ou pa sipoze kite kòlè dirije lavi w, ok? Lè kòlè a dirije lavi w, li fè mal avèk zanmi, fanmi, e ou menm tou, li fè w mal, li detwi vi pa w. Dezyèm bagay ke m pote pou ou, ou pa sipoze kite pran yon plas enpòtan, enpòtan nan vi w. Se pase w, ok? Se pase w. Tant ou jwenn tan pou panse avèk pase, ou pèdi plis tan nan vi w pou jwenn, pou panse avèk prezan. Sa vin detwi lavi w. Sa se kòmsi ou vin ap pèdi tan ap panse avèk pase, tandiske prezan, gen kèk bagay ki te ka fèt nan prezan. Pa kite pase w detwi vi w, ok? Pa kite pase w fè w wè lavi a nwa pou ou. Non. Okontrè, pran pase sa yo, fè yo fè yon fòs pou kontinye viv, zanmi m. Pa panse avèk pase. Gen de moman ou rive, se avèk prezan pou ou panse, ok? Twazyèm bagay ke m pote pou ou, pou w pa kite kontwole lavi w, se lajan. Lajan enpòtan anpil, zanmi m. Lajan vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Men, ou pa ka kite lajan kontwole lavi w, ok? Lajan enpòtan. Men, pa ba l twòp plas nan vi w. Lajan ka detwi w. Ok? Lajan konstwi w, men l detwi w. Gen anpil moun ki tèlman bay lajan enpòtans, menm lè yon zanmi, yon fanmi, yo konnen fanmi an, men yo plis pran lajan, si w tande yon pwoblèm lajan, yo detwi fanmi yo pou akoz lajan. Lajan enpòtan, li enpòtan, men ou pa sipoze ba l kontwole vi w. M toujou tande manman m di m, li te konn laj, li te konn moun anvan l konn lajan, ok? Li konn moun avan l konn lajan. Paske lajan an kote w ye la, li detwi w, tout antouraj ou, ok? Men li enpòtan pou w gen lajan. Men gen yon fason ou bay lajan w enpòtans, li detwi w. Pa bliye abòne avèk chanèl sa. Pa bliye pataje videyo nou yo. Pa bliye fè kòmantè yo. Di m kisa ou renmen nan videyo a ke mwen te di e kisa ou pa renmen. Konsa n ap pote anpil koripsyon pou ou. Pa bliye mwen renmen w anpil. Bienvenue sou chanèl Alexandra François. Au revoir, à la prochaine.